ki bwake sou sòlda Dominik yo anvan, se yo k bwake. 2, se pa nou menm ki tire sou yo anvan. Ok, paske nou menm n ap veye tout sa pou nou fè pou nou gen rezon. E se vre, yo bwake yo pa tire sou nou. Nou rete kè kalm, ok, paske se sa nou t ap jere. Men afè sou afè ranfò nou di sa, direktè jeneral la gentan pran tout sa k pase la, li gentan okouran e li gentan pran mezi. Paske nou di sa deja, pa gen jeneral, pa gen lame san jeneral. Nou gon jeneral ki se Joseph Jeantel, direktè jeneral kò a, li menm depi aswè a li di tout bagay rete kalm. E nou di sa deja, w ap wè la nou deja gen BSAP atravè tout peyi a k ap prezan nan perimèt la jodi a. Paske nou menm nou di sa deja, nou pa yon kò ki sèlman atravè Nòdès. Nou se gad anviwònmantal atravè tout peyi a. E nou di sa deja, yon ajan BSAP viktim, se di w di w manyen tout peyi a. Paske nou menm nou se yon kò ki blayi sou tout teritwa nasyonal la. E ki atant ou genyen jodi a la e direktè depatmantal la li viktim e jodi a nou menm antanke ajan BSAP nou pa pè e pou pa ta retire nou oubyen sanksyone kèk nan nou ki te la ki pat twò pwoteje direktè a? Si se pou pa twò pwoteje, nou pa ka sanksyone pou pa twò pwoteje. Paske menm popilasyon an tèlman vi, bon popilasyon an ap di nou ipokrit. Pandan n ap sibi de direktè a, n ap pwoteje direktè a. Nou di nou pa okouran de bagay sa. Paske menm nan nou, lè n ap eseye pwoteje direktè a, gen anpil nan nou k pran bon kèk kout wòch. Nou pran pousyè tè tou. Bon, gon kote m pran yon kout pousyè tè frè m. E nan masak may lave zye m frè m. Sa vle di pou m di w, paske popilasyon an di nou ipokrit. Sa vle di, nou menm, sèl sa nou toujou kwè, medya yo, popilasyon an kwè nan nou. N ap toujou bay enfòmasyon yo jan yo ye a, ou wè sa m di nou an, pou nou kapab gade kal sou popilasyon. Nou kapab di, sa k pase a frè m, ke direktè a chèche jere l, men nou menm, jan w wè nou ye la, ou wè ou pa lè w vini sou tèren an, ou wè nou nan an pozisyon 2, nou toujou menm jan. Pa gen anyen k chanje nan nou. Pou listwa e pou laverite, èske direktè a te dezame kèk ajan BSAP pami nou? Monchè, kesyon sa poze plizyè fwa. Si direktè a di se kèlke ajan BSAP ki filtre, ke li te pran zam nan men l, sa se li ki ka konnen si li te pran zam nan men ajan BSAP. Ok, sa se li menm. Non, mwen menm m pa konn bagay sa. W ap pale de sibi ke n ap sibi de direktè a. Ki kalite zak n ap sibi de li? Pou sa li chèf, an kad de zam, nou pa ka di w ki kantite zam, ki fòm fizi. M kwè si n ap pale de fizi, fizi kò a gen an tèm si nou an danje, se pa sèl yon M4. Yon M4 se yon ti bagay lejè li ye pou nou. Sa vle di si w ap di pa janm gen M4, se pa sèl M4. Kò a gen lòt ki pi lou ke M4. E sa k pase pa janm nan men nou? Bon, nou di sa deja. Nou menm se sòlda nou ye. Ok, se sòlda nou ye.